pou nou avanse, èske lestomak ou reponn? Èske w gen yon ti dlo pou sa? Paske ou pral reponn a tout kesyon. Nou ka kontinye an depi de tout? Mèsi. Ou sot tande tout sa yo te repwoche w, tout sa yo akize w nan kad dosye sa a. Di nou, m bezwen 2 dat nan men w. E m ap note pou ou. Premyèman, èske w sonje dat fè a te pase onivo pakè? 17 jiyè. 17 jiyè 2020? Waw. Sèt ane. 2025. Mèsi. Ou konn se ou k pou di m sa. Wi. Answit, ban mwen dat yo te arete w. Èske se semèn 17 jiyè? En fait, j'ai été arrêté le 20 juillet. 3 jou aprè? 3 jou aprè? Bien sûr. Yo te arete w 20 jiyè nan yon lòt akwochaj ankò nan pakè a toujou? Non, yo te arete m sou plas Zuma, plas piblik. Ok. Men sa te gen manda? Anfèt, se lè m te nan prizon an, yo prezante m manda a, paske se te yon afè de bagay kòmsi pwente zam sou mwen, m pa t menm gen tan pou m te menm. Ok, byen, mèsi, m te bezwen gen enfòmasyon sa a. Ok. Ou sot tande pou kisa yo arete w. Mentnan tribinal la ta renmen konnen, bò kote pa w, pami tout sa yo, pami tout sa w gen sou do kòm chaj, èske w an mezi pou defann ou? Wi. E si w an mezi pou defann ou, se yon plezi pou mwen pou ke mwen tande kòman w al defann ou pa rapò a tout sa ou yo repwoche w yo. Mèsi. Mèsi anpil, Onorab Majistra. Mwen trè kontan. Nou, eskize, grefye, m ap mande l pou l pa pale twò vit pou fason pou l ka fè rezime de sa l ap di a. Mèsi. Yeah. Mwen trè kontan okazyon sa a jodi an pou m defann tèt mwen nan sa ke yo repwoche m yo. Onorab majistra, pou m pa pase akote sètèn choz, mwen ta renmen fè yon ti istorisite de matine 17 jiyè a, pandan ke mwen menm mwen te rive nan pakè a. Onorab majistra, l te anviwon 10 è nan maten, mwen te nan biwo m. Mwen resevwa yon apèl. Nan biwo mwen gen yon telefòn ki disponib pou ke de moun ki nan depatman an kapab siyale mwen swa de fè, bay de enfòmasyon. E paske m ap dirije yon platfòm de kominikasyon e de sèvis miltimedya ki rele Découvrir la Grand'Anse. Kòman l rele? Découvrir la Grand'Anse. Mwen resevwa yon apèl e m pral di w majistra egzakteman sa moun nan te di. Moun nan mande èske se Découvrir la Grand'Anse? Mwen di l wi. Li di, ta sanble gen yon pwoblèm nan pakè a wi, paske gen anpil pale anpil e mwen wè yon pakèt polisye sou lakou a avèk de zam. Anfèt, sa se yon patikilye ki rele nan biwo mwen pou li enfòme nou de yon ensidan. Mwen te disponib e par la suite mwen, bon, mwen fè de travay jounalistik, travay de medya. Mwen kite biwo mwen, men avan m kite biwo mwen, mwen pran kamera m, yon kaye de nòt avèk yon plim, ki se pratikman 3 zouti de baz ke mwen itilize lè nou pral fè de travay jounalistik. M mande yon zanmi yon woulib, li depoze m devan pakè a e m pral kòmanse wè yon pakèt polisye, yon pakèt moun nan alantou. Honorable magistrat, pour la vérité et pour l'histoire, mwen menm m pa t janm konnen kisa k mwen. Se poutèt sa, depi nan baryè lan, mwen koumanse ap poze kèk moun kesyon pou m mande kisa ki gen la. Gen moun ki reponn, gen moun ki di m pa konnen. Mwen rantre, epi m pral kòmanse aprann ke se yon polisyè ki te gen yon altèkasyon avèk yon isye ki atache avèk grèf tribinal la, e grèf, anfèt, isye an, li te depoze yon plent pou polisyè lan, e polisyè sa a, li te site devan tribinal koriksyonèl. M ta renmen presize pou tribinal la ke si m pa twonpe m, m se te premye pwofesyonèl de medya ki te rive nan espas la. Lè m rive, m pa t wè lòt moun ki nan medya paske a la prèske m konn prèske tout ki nan vil la. Epi, m ap chèche moun pou m entèwoje, men chak moun m eseye mande èske yo ka eksplike m sa k pase, yo kòmanse eksplike, lè m mande èske m ka anrejistre, yo pa vle. Finalman, m vin jwenn yon polisye ki vle eksplike m sa k pase a nan kamera. Men polisye sa a te gen yon kagoul, anfèt, li te kagoule. Gen yon lòt polisye, letan m ap prepare kamera, gen yon lòt polisye ki di, poukisa se pa moun ki konsène an, asavwa polisyè lan, ki eksplike sa k genyen an? Anfèt, la nou te, anfèt, nan sekretarya a, nan espas sekretarya a. Epi m mande kote polisyè ki gen, ki konsène an. Anfèt, yo mennen mwen sou lakou an pou ke si li vle pou m al anrejistre m pou l eksplike sa k pase a. Lè m rive nan espas la majistra, se te yon sèn pale anpil, joure, konsa. Epi, pandan m rive bò kote, anfèt, mwen te anndan, mwen retounen sou lakou a kote polisyè lan ye a. Epi, letan m pral mande èske l ka eksplike mwen sa k pase a, m ap prezante m, gen yon lòt polisye ki parèt, li di, Bagay yo yon ti jan pi konplike wi. Yo mande l poukisa, li di avoka ki ta pral akonpanye polisyè lan, li di li pap akonpanye nou ankò, poukisa paske yo mete non l nan lòt pati a. Pou m eksplike, yo te se kòmsi yo te gen yon avoka ki te sipoze akonpanye yo devan tribinal koreksyonèl, men a la dènyè minit avoka a Li vin di konsa ke li p ap akonpanye yo ankò paske yo mete non l nan lòt pati a. Sa vin soulve yon lòt vag pale anpil. E gwoup polisye, anfèt gwoup polisye ki te antoure polisyè an nan deyò a, yo rantre nan tribinal la. Donk m pa gen tan entèwoje polisyè an. Epi m swiv yo. Men, m ap mete sa antre parantèz, e majistra, Lè n ap fè de travay de repòtaj swa foto oubyen videyo, si gen moun k ap sikile kòmsi gen moun kòmsi gen mobilite moun k ap monte desann, li vin fè ke ou pa ka rete nan yon espas presiz. Anfèt, tanto mwen devan gwoup la, tanto m dèyè l, yon fason pa estrateji pou m kapab byen kapte imaj la. Men lè gwoup polisye sa yo rive devan biwo, anfèt, se te pratikman tou prè pòt dantre biwo komisè di gouvèneman. Vin gen yon pale anpil ant gwoup polisye avèk sekirite komisè di gouvèneman. Paske sekirite an li kanpe nan pòt la, l ap, li kòmsi pou entèdi ke moun rantre anndan biwo komisè di gouvèneman. E la, m ap pran imaj, m ap vire agoch, m ap vire adwat, m ap pran imaj. M pral kanpe bò kote polisyè avèk e polisye yo. Mwen fikse kamera m sou echanj lan ant polisye ki se sekirite komisè lan avèk lòt gwoup polisye yo. Pa bliye, mwen te di ke depi lè m rantre, mwen jwenn son pakèt pale anpil. Se tout sèn lan sa ye. Pale anpil, pale anpil, pale anpil. Jiskaske polisye ki se sekirite komisè de gouvènman, li remake ke m ap filme l. Paske gon flash ki pati nan yon foto. Li remake ke kamera fikse sou li. Li kite polisye ke l t ap joure ansanm avèk yo a. Li vin monte sou mwen pou l mande m kiyès ki ban m dwa fè foto l. Men, li monte sou mwen, majistra, m vle sensè, avèk yon ton, si ou pèmèt ke m repete egzakteman sa l te di a. Li monte sou mwen avèk yon ton ke mwen menm m pa t apresye dans les premières secondes. Epi m etone, paske m pa wè nan kisa sa deranje yon sèn m pale anpil ki pratikman vin d'intérêt public. M mande l, a kiyès w ap pale la? Li di m, di w pa fè foto m. Epi, li di m, pandan l di m, m di w pa fè foto m, m di l m p ap fè foto l. Li di m depi m pale la, l ap kraze kamera. Epi, lè l di m li ap kraze kamera, m di l konsa, non. Jan w ap pale la, se avèk yon timoun ki ret lakay ou oubyen avèk papa w? Konsa m repete l. Polisye an di m, fout mwen deyò nan tribinal, fout mwen deyò nan espas la. Epi apati de la majistra pral genyen on pale anpil, on altèkasyon ant mwen menm avèk polisye sa a ki se sekirite komisè de gouvènman. Paske jeneralman mwen menm m se on moun lè m ap pale m pale fò, on pale anpil, pale anpil, pale anpil. Men pandan tout pale anpil la, mwen te rete nan yon lojik ke m ap defann tèt mwen antanke pwofesyonèl de medya ki vin fè yon travay, m pa reprezante yon menas pou espas la, mwen nan limit mwen. Donk, m pa t li okenn afich, yo pa t prezante m okenn pano ki te di ke espas la li entèdi pou medya. Donk, sa vin fè ke m ap pale avèk polisye a, m ap di l konsa ke se pa konsa pou l pale avè m. Donk, nan pale anpil, pale anpil, pale anpil, sa se yon lòt vag pale anpil ki te gen ant mwen ansanm avè l. Donk, m pa sonje oubyen m pa bezwen repete tout sa k te di antre nou. Men sepandan, pandan tout pale anpil sa ke m te genyen avèk polisye an, m pa t kòmsi site non oubyen m pa t adrese m avèk komisè de gouvènman, ki diferan avèk pozisyon oubyen sa k t ap di nan vag pale anpil ke m te jwenn nan. Epi, pale anpil, pale anpil, epi gen lòt polisye ki te la ki rekonèt mwen. Gen yon polisye ki se Richard. Li vini li pran m, li pase men nan kou m, li di Kadhafi, kite pale anpil sa a, paske sa k gen la a, pa antre ladan l. M kite pale anpil la, l mete m sou moto l, m ale lakay mwen. Epi, m rive lakay mwen, m rive nan biwo, m retounen nan biwo m. Bon, etan done ke travay ke m te vin fè a, li pa t fini, e m retounen lakay mwen avèk kamera m, plim mwen, avèk kaye de nòt ki te nan men m nan. Etan done ke travay ke m te vin fè a pa t fini, sa vin fè ke m pa enterese. Vè 2 zè 30 nan menm jou a, pral 3 zè, mwen wè plizyè videyo k ap sikile sou entènèt la. E nan videyo sa yo, se de lòt medya ki vin rive sur les lieux. E sa ki te atire atansyon m nan videyo sa yo, se ke chèf pakè an, li di yon gwoup polisye mennen yon delenkan, mennen yon bandi vin kraze tribinal la, vin kraze espas la, vin vandalize l. Epi mwen menm, m ap gade videyo an, donk gen yon.